atè, move move tout kote nèt ale. 365 jou frèch mesye, nou konn sa l ye deja. Jodi an la man Don Diez! Pedrina Promoview mesye. E m ka di nou sa mesye, lè nou wè m fon ti poze, se pa mouri m mouri, se estidyo m k ap prepare mesye. Epi jodi an m pull up nan estidyo Pedrina Promoview. E m ap di tout moun ki anba live lan la ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk tout chanèl gwo jwè Klass yo paske an 2022 a la nou pa vin pou jwèt mesye, nou vini pou bagay serye mesye. E jodi a la mesye nou gen yon pakèt gwo dosye, yon pakèt bagay pou nou pale, e n ap antre dirèkteman nan dosye ke nou genyen jodi a pou nou pale. Mesye, m ka di nou sa byen, gen anpil nèg ki pran plak de lane, ki se meyè animatè, meyè pwomotè, meyè atis. E mesye m ap di nou sa byen, mwen menm Gwo Jwè Klass, m pa bezwen pèsonn moun vin di m se meyè animatè. M pa bezwen l. Paske mesye m ap di nou sa byen, lè yon animatè, yon chantè oubyen yon pwomotè fè yon ane w ap travay, w ap fè pwogram, epi pou fen de lane, pou yo di w se meyè, epi mesye w pa ka chanje machin mesye. Pase laba, mwen m pa bezwen. M pa vle pou yon nèg di se politik m ap fè oubyen polemik whatever. M pa vle pou yon nèg di se egri m egri de sa yon nèg ye. Men mesye, m vle pou nou respekte sa nou ye a mesye. E m ap big up Kolonèl Wilson, afè pa m, zanmi m toutan. Pedrina Promoview, ou konprann, yon sèl kameramann pou tout yon peyi. Epi gwo jwè M4 Klass, animatè move move tout kote nèt ale, 365 jou frèch. M ap prezan trè klè sou Kolonèl Wilson. Se zanmi m, se frè m, se pwomotè menm jan ansanm avèk mwen, se atis pa m, se yon nèg m renmen anpil. Men mesye m ap di nou sa byen, aprè pou yon nèg fin fè yon ane, w ap pwomote mesye, w ap fè pwomosyon, dènye pwogram, dènye 2 pwogram Kolonèl Wilson fè mesye, ki se 25 desanm nan Sousou a, e Kolonèl Wilson pwomote pwogram 30 desanm nan e nan yon lòt vil. Aprè Kolonèl Wilson soti Igwe mesye, pou se kredi vin achte lanmò barik la. Kolonèl Wilson vin achte mesye. E gen yon nèg lanmò barik la ki rele m, li di m Gwo Jewòm, èske ou menm ou nan menm pozisyon avèk mesye sa yo? Lè yon nèg soti kote w soti, whatever, I don't know. Ou vin remèt nou yon pwogram, nou fè tout jan nou te ka fè mesye, pou nou ba w 500 moun a 1000 pèson. Konprann? Nou ba w 500 moun a 1000 pèson, e ou gen VIP ki a 2000 pèson mesye. E ou gen 10 a 15 pousan sou bwason k ap vann andedan pwogram nan. Epi, lè w fini mesye, pou yon pwomotè k ap fè tout pwomosyon an, en, pa ka gen 500 dola ameriken nan dèyè pou pi piti. En. Yon nèg di m se meyè animatè, m se meyè sesi, meyè sela, ba non. Kounya la mesye pou m pull up nan studio, Pedrina Promoview, pou li pa ka ban m sèvis. Byen materyèl la li konte tou, lajan nan pòch la li konte tou, se pa sèlman non an. Si te pou non mesye m te ka di m pap janm pale nan mikwo. Konprann? E mesye, lè yon pwogram fèt pou m al anime sou sèn mesye, m depanse lajan. E pa gen yon moun ki ka di yo janm wè Gojo Atlas avè yon frèch 2 fwa nan ane. Lè m depanse 30, 40 mil pèsò pou m fè yon frechè, pou m al anime yon pwogram pou ou, ou konprann? Aprè tout pwomosyon m fin fè, kounye a aprè pwogram pou w pral di m men 3 mil pèsò, men 4 mil pèsò. Pa gen yon pwogram nou wè gwo jwè ap gad plas ap jwe lè l touche mesye. M pa touche pou sa. Paske sa nèg la pral ban mwen an, li pa fè m byen aprè depans ke m fè. Konprann? Depi nan pwomosyon, m ap mete gaz nan machin mwen, mete gaz nan motosiklèt mwen. Konprann? M ap fè pwomosyon mesye. E tout pwogram ke m patisipe, m fè pwomosyon pou yo. Sa se wòl yon atis, wòl yon animatè, wòl yon moun ki patisipe nan yon pwogram. E m konnen gen nèg, si yo te gen lajan pou yo achte 4 mikwo a 22 mil pèsòn, se Chili yo ta prale. Men mwen menm Gwo Joam 4 plas, Pedrina Promoview, nou fè sa deja, nou vwayaje, nou pa bezwen sa mesye. Lè nou gen lajan nan pòch nou, nou envesti l nan sa ke nou renmen. Konprann? Lè yon nèg ap di w ap di w bès ou bès ou bès, fò w moutre kote w bès lan. Fò ta Gwo Joam 4 plas, konprann? Fò ta Dodo Swag, ton sou ton, nou konn sa l ye deja. Fò ta Zeklè OGF, konprann? Illuminati, konprann mwen? Fò w moutre sa w ye a mesye. E m se sèl animatè, sèl medya ki gen dèyè fwontyè a k ap fè yon bagay serye mesye. Paske mwen menm, m pa yon senp animatè, m se yon mizisyen pwofesyonèl, yon selèb saksofonis mesye. Lè m di m pale an do dyèz, gen nèg ki pa konprann do dyèz lan. M gen dwa pale an do dyèz, m desann an la majè, e m ka desann an do natirèl pou m ka fè kèk animatè konprann. Matlòt Lovely fè silans, zanmi m afè pa m toutan, Matlòt prensip, Dany peye konte. Sa, se yon sèl show ki genyen dèyè fwontyè a, se Gwo Joam 4 Plas TV Show. Konprann? E si yon atis ou vin jwe dèyè fwontyè, ou pa pase nan Gwo Joam 4 Plas TV Show, ou pa konn show, mesye. Ou pa konn show. E se yon sèl kameramann ki ka ba w bèl imaj. Se Pedrina Promoview. Konprann? Yon animatè pa yon jwèt, yon reyalizatè pa yon jwèt. Mesye, m ap di nou sa, gen nèg k ap di Gwo Joam 4 plas ap voye moute, voye sesi. Pou voye moute mesye, ou gen dwa di yon bagay, ban m ba w egzanp. Ou gen dwa di ou gen 100 dola nan pòch ou, men menm si w pa gen 100 dola, fò w te ka gen 50, 60 mesye. Vin pran Gwo Joam 4 plas mesye. Paske mwen m di w nèg sa, m gen lajan, m gen frechè e m gen relasyon. M gen moun dèyè m mesye, m gen moun dèyè m. Mwen menm chyen m pa pran pou sekirite lakay mwen, se wobo. Paske kote m kouche a, se mwen k kontwole wobo m. Konprann? Se mwen k kontwole wobo m. Ann fè yon ti danse mesye, m pral tounen ankò. nou pa vin pou jwe. E an 2022 sa, mesye, m ap ba w de garanti. Konprann? M ap ba w de garanti pou vin fè nou jwe san lajan isi. Mwen pa fè bagay konsa ankò. Paske mwen menm, m te konn fè l. Se paske mwen menm, m pa wè, mwen menm antanke gwo jwè m 4 plas pou yon nèg ap fè m jwe, pou ap ban m 3, 4, 5 mil pèsòn pou m pran l. M ap big up Bleda Mix, DJ moman, DJ peyi a. DJ LG Mix, afè pa m toutan, konprann? M p ap fè l mesye, m p ap fè l. Konprann? Paske mwen menm lè m pral yon pwogram, sèl madanm mwen ap ban m 600 dola ameriken pou pi piti. Paske mwen m p ap mache ak fanm lèd mwen menm. Tout nèg konn sa. Mwen se bèl fanm, cheve tann sou do, ou konprann? Bèl talon kikit, bèl frechè, ou konprann? Yeah! M pa ka fre mesye pou m ap mache ak yon zorèt. M pa ka yon atis mesye pou m ap pull up nan pwogram, m ap pull up a pye. Aprè pwogram pou m ap tann moto koncho mesye. So m ap big up Ronald Poto 120 jou fresh. Se e pa jwèt, se pa bagay piti mesye. Konprann? Tout sa n ap fè se bagay first class. E mesye m ap di nou sa, m pa gen dwa janm fè zanmi pòv nan lavi m ankò. Konprann? Paske yo pa fè wout lwen avè moun ki grangou. L ap febli nan men w. Konprann? Pou w fè wout lwen, ou sipoze manje, ou bwè, epi w gen dlo nan do w pou lè w swaf ou bwè. Ou pa fè wout lwen a nèg ki pòv, a nèg ki grangou, mesye. L ap trèt ou. M ap big up Marie Florence Paul, Joël Stephanie, La Belle Nana depi Ayiti. E nou konn sa l ye deja, se 20 minit blag, 20 minit bagay serye mesye. Epi se 20 minit fè kè nou kontan. E nan 20 minit sa, anpil moun fache mesye. E se la m pral met fen nan emisyon an la mesye. M ap big up tout fanatik mwen yo, Puerto Plata, Monte Ano, Calabajo, La Union, Cabarete, La Cienega, m ap big up Nono, Repiblik Dominikèn, yon sèl animatè pou tout dèyè fwontyè mesye. E m ap di sa, tout moun ki t ap tande m nan moman sa la ki t ap gade m, pwofite abòne avèk tout chanèl Pwojè Kadlas yo paske se pa tout fwa w ap jwenn moun rann ou sèvis pou yo pataje videyo m yo ansanm avèk ou. Se la m kite nou, nou konn sa l ye deja, m ap tann nou pou yon lòt randevou. Pwojè Kadlas toutan.